Nou gen sètitid, moun ki te la avan yo pa gen pwojè pou nou ditou. E se pou sa m di nou ke soudevlopman peyi a se pa yon aza. Se paske y a jamais eu de planification dans le sens du développement ki fè ke l bay soudevlopman. Pa gen okenn refleksyon k ap fèt sou lanplwa. Jamè. Pa gen okenn estrateji ki gen rapò avèk kreye travay ann Ayiti. Li pa egziste. Pa gen yon enstans gouvènemantal ki responsab pou kreyasyon danplwa. Li pa egziste. Pa gen yon dokiman ki rele politik de lanplwa. Sa di ke pa gen anyen ki fèt nan sans objektif ki pi enpòtan pou sitwayen yo, pou jèn yo. Donk nou di ke nou pran kòm yon aki, nou pran kòm yon sètitid, pa gen yon gouvènans ki gen ajennda jèn ladan. Le pwojè ke moun yo gen pou jèn yo, li pa gen rapò avèk travay. Li pa gen rapò avèk finansman biznis. Li pa gen rapò avèk edikasyon de kalite. Li pa gen rapò avèk sante.